Nan sware nèt, l al kite 20 000 goud nan men Leila, li di lè Sebastien vini pou ba li pou li. Pa bliye, misye kite 4000 dola nan nwit nèt nan men manman pitit li a, li di lè Sebastien vini, ba l lajan sa pou li paske l pa an afè a misye nan depi ke Harry Brutus la, Harry Brutus pran vire l ale, swa l al chita lwen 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 a konbyen mèt oubyen kilomèt, oubyen l pran machin li l vire do l l ale. Men Sebastien li menm se yon nèg sanble k gen ti mo pikan tankou Morvan John Colem. Ka bagay la l ba w kèk bon ti mo pike epi l fè w enève plis. Sa konprann? Depi m wè w fache, m gen dwa ba w yon bagay ki pi solid toujou kòm mo, epi m fè w fache plis. Ebyen tonton, misye lage kèk ti bagay pou Harry Brutus. Ou konn mo yo kisa yo ye? Se pa masisi m te fè avè w. Konprann? Se pa x, y, z m konn ye avè w. Sa k fè w pa vle peye m nan? Ou konprann? Sa e ti mo sa yo. Ti mo sa yo konn fè yon seri de nèg, sitou si nèg yo sa vre, ti mo sa yo ka fè yo enève. Ebyen depi 4 mwa misye pa vle wè ti nèg ki rele Sebastien Petit a. Men Harry Brutus li menm, se yon nèg ki vyolan tou jan n ap gade zye l sou rezo sosyo yo. Se yon nèg ki vyolan. E m swete ke Leila di a dcpj ke misye konn tape l. Sa m swete ke pou demwazèl la di o nivo de dcpj nan sans vyolans misye konn fè sou fanm. Men avantyè, ta sanble Sebastien di ke fò l touche. Sebastien ale lakay misye a. Men avan l ale, l rele kouzin nan k rele Leila Petit a. Pral dèyè kòb li kay Brutus. Sebastien Petit di kouzin li an l pral dèyè kòb la kay misye. Epi, avan l antre nan baryè a, Leila Petit mande Sebastien kite telefòn nan tou ouvè nan pòch Sebastien. Aktè, sèl sa nou la pou n fè. Men lè bon enfòmasyon ap bay, nou p ap chita pou n vin pran yo. Lè m fè sa yo, m fè yo pou jenès, jèn gason, jèn fanm ki ap apiye bat bravo pou lajenès yo. E pa pou ti detraktè yo. Konprann? Pa gen yon seri de moun m te konn byen avè yo lontan. Lè pi gran rezon yo, oh depi w moute live sa nou pral fè anba live se di vye mo. Chak moun ki di w yon bagay mal se di vye mo. Yo kontinye ap fè l pou Morvan John Colem. Men m te toujou di yo, sa pa rezilta. Lè n ap batay e pa nan fason lèd la pou n batay, vye bagay sa yo kite yo. Depi yo parèt anba live Morvan John Colem se joure y ap joure san rezon. Yo pa gen anyen nan men yo. Nou konprann? Li fè fo paj epi vin joure san rezon. Yo e pou son sòt de bagay y ap bat pou yo destabilize paj bat bravo pou lajenès la kòmkwa pou yo wè son paj kote k ap di vye mo sèlman. Sa n ap bat pou n fè. Men lajenès nou entèlijan, depi yo di, kite yo pa ba yo repons. Epi y ap kontinye wout yo jiskaske yo santi yo raz e yo y al dòmi. Ebyen, Leila ki se madanm, lè m di madanm nan, fanm ki gen yon pitit avè l, papa, madanm, lè m di madanm nan, manman pitit. A misye pran responsabilite l tou, l anfèmen kay bay fi a e okipe pitit li. Konprann? Leila di misye, ou konnen l vyolan, kite telefòn nan nan pòch ou pou m konn tout sa k ap pase. Yo tande, pale anpil la kòmanse fèt, e aprè telefòn nan vin mouri. Men dènye kote Leila jiskaprezan m ap pale avè w la ki se madanm patnè sa k rele Ary Britou a, men dènye pawòl li tande, men dènye mouvman l tande ki fèt sou jiskaske Sébastien Petit avèk Nancy Dorléan kot yo ye la jounen jodi a. CPJ mande pou Leila. Leila ki se kouzin Sébastien Petit. Leila rele, fò m di nou, apre zak malonèt la fin fèt la, fò m di nou ke Harry Brutus kite 20 mil goud. Nan sware nèt, l al kite 20 mil goud nan men Leila, li di lè Sébastien vini pou ba li pou li. Pa bliye! Misye kite 4000 dola nan nwit nèt nan men manman pitit li a, li di lè Sébastien vini, ba l lajan sa pou li paske l pa an afè a misye, li pa vle wè a misye. Yo gen kòb tout bon vre menm pou kandida la prezidans yo te poze kandida wi. M di w nèg sa yo genyen Haiti, Haiti Shipping Import Export. Nèg sa yo gen sa. Ale di nèg yo gen otèl. Nou pa akize nèg yo de anyen. Sèlman n ap analize, n ap bay enfòmasyon. Konprann? Leswa menm ti bonnonm nan arive asasinen an, ebyen Ari Britus al bay 20 mil goud, e 20 mil goud sa a m ap pale avè nou la a, li toujou nan kay la kote mwen menm mwen avè w n ap pale la. Poko gon goud, poko gon, poko, poko gen 50 santim ki soti nan 20 mil goud sa a. Sof si Leila ta remèt lajan sa a DCPJ. Men sinon, kòb la rete sou kwafez la kote l te ye a pou Sebastien Petit, kenpòt lè l antre a pou l vin pran lajan l. A bay gwo bagay m ap di nou la. Epi jistaprè yo pral tande ke Sebastien pa antre nan kay, lòt ki t avè l pa antre, y al jwenn li jan nou konnen yo al jwenn li. Men jiskaprezan, bravo a Frédéric Leconte ki nan tèt dcpj. Morvan John Colem te deja di w sa. Si fanmi sa pa jwenn jistis ou mèt kite dcpj, ou mèt bay dcpj vag. Paske mwen menm Morvan John Colem pou kont mwen m bay twòp gwo dosye nan la repiblik ke nou gen nan men nou de o nivo dcpj pou nou an menm ankò ap di ke nèg Morvan yo, se sa Morvan di yo 100% men moun sa yo twò yo twò pwisan nan la repiblik. Ke kon a dcpj di. E m ap di tout nèg nan la repiblik yon bagay. Si gon moun ka konn dosye nan la repiblik pa genyen ke Morvan John Colem. Tout lòt nèg sa pap enterese yo. Gen nèg ki te gen dwa menm bezwen konnen wi. Men sa pap enterese l pou l al chèche konn plis eleman. Mwen fò m konnen pou m bay piblik mwen an dosye yo, yo enpòtan pou mwen. Dcpj fon bèl kou en lè l entèpele demwazèl ki rele Leila ki se madanm misye. Madanm, bon, ki se fanm misye. Byen sa l fè, li mande Ari Britus voye machin pou li. Ari Britus voye chofè a. Gen plizyè machin en medam mesye. Gen plizyè machin. Ari Britus di chofè a pran machin al chèche Leila mennen l o nivo dcpj. Ki machin nou konn chofè a pran? Machin ki gen san ladan. Lè ke demwazèl la vin reponn kesyon dcpj, dcpj pa egare, se teknisyen, se anketè k ap travay. Ebyen lè yo rive, lè y al fon tchèk nan machin nan, yo jwenn san. Ou konprann? Yo jwenn san. Si yo jwenn san, e sa k fè, epi dam nan pale klè. Dam nan pale jan w wè m pale a la wi. Leila oblije pale klè o nivo dcpj. L oblije di sa k te genyen, sa k te genyen. E pa san rezon non. Ou wè, ou wè, ou wè, ou wè bagay la soti la. Ou wè, ou wè, ou wè, kot yo jwenn mizi pou yo. Avi de rechèch lan. Wanted. E si gen youn nan nèg y ap chache plis nan la repiblik kote mwen menm mwen avè w n ap pale la, li rele Ari Britus. Èske w konprann? Te kwè Morvan John Colem te di e kamera e te wè e dam nan ki rele Miss Tijan an depoze Dèlma 31 wi! DCP e pa Morvan John Colem sèlman ki konn sa non dcpj wè a zye l tou revizyalize kamera a yo wè kote machin nan tout bon vre jan 2 ti medam yo te di l la 2 ti medam ki rele Anaïka avèk Cupidou ti jèn ki rele Cupidou a te di l la. Yo wè machin nan kote ke timoun yo desann vre, yo te nan machin Miss Tijan o nivo de Dèlma 31, 2 desann, 2 desann, epi jèn ki mouri a li menm li te dèyè, li desann l al chita kote Miss Tijan devan. Yo wè l wi. Sa pa vle di ke li Miss Tijan, Miss Tijan e li k fè zak la pou sa. Nou konprann? Aprè yo pa janm wè èske si machin nan te depoze yo plas Senpyè vre, yo pa janm wè si l te depoze yo nan mi wout, men yo pa janm wè anyen ankò. Men pou le moman, An rezon de sa n gen la, kit Miss Tijan ta ale l te depoze yo Taba, pou le moman, ou pa ka akize Miss Tijan de anyen. On sèl jan pou ta akize l, e si te e se nèg sa a ki te jwenn e kontra a pou Sébastien Petit. Si se Ari Bri, si Ari Britou te toujou zanmi e Sébastien Petit, Epi, jan l toujou chèche kontra pou Sébastien Petit a, se li Harry Brutus ki te jwenn kontra nan men Misty Jean pou Sébastien Petit. Misty Jean te nan cho la jiskaprezan, menm avè m tou, menm avèk dcpj, paske yo ta pral wè èske moun sa yo pa gen yon relasyon depi lontan ansanm. Men sa k lave Misty Jean li menm, se ke se pa Harry Britou jan misye rele a, se pa li menm ki jwenn kontra pou Sébastien Petit. E lè n al chèche konnen, n al jwenn misye avèk Sébastien Petit te nan kont depi anviwon 4 mwa. Sa a wi ki pral mete Misty Jean alèz la pou le moman. Malgre sa ou pa retire l nèt non. Nou mete l de kote menm jan mennaj la, ou wè m pa site non mennaj la ankò, nou mete l de kote. Paske m te ekate tèz ke se ta yon krim pasyonèl ki te komèt la. Pa rapò a jan m te fè l premye jou a. Ay premye jou a, m te di l gen dwa se yon krim pasyonèl. M te di ke li gen dwa se mennaj la ki ta fache paske Sebastien jan l alèz avèk ti lòt ti jèn ki rele Nancy Dorlean, piga l panse ke se Sebastien an ki do renmen avèk ti mennaj li a, epi jalouzi gen dwa ap fèt ou pa konn sa k ka fèt. Sa nou te di se premye tèz la sa. Èske nou konprann? Epi wi, aprè lè ke nou vin jwenn kamera vrèman moutre machin Misty Jean te vin depoze timoun yo Dèlma 31 vre e Misty Jean te ret a bouch li te di yo menm yo pran moto depi Levila li pat desann anba avè yo. Yn fwa ke kamera fin moutre sa e avoka timoun yo genyenl gen videyo a nan menl, avoka lòt 2 timoun yo avèk paran timoun yo jiskaprezan kot nap pale la l wè videyo a el gadel a zyel devan kokoye a nou pa di se kamera restoran kokoye nou pa di ki kamera men sèl sa nou konnen pou dè rezon sekiritè nou gen de gen ki kamera nou gen kamera nou pap di ki kamera e mwen menm Morvan John Colin m konnen ki kamera men gen yon rezon sekiritè ou ke w pa dwe di sa la. A wi ou konn se Ayiti wap viv. Si te si se te Misty Jean tout bon vre ki te fè yon bagay konsa epi ou rete ou di men ki men ki bagay ki bay ki bay vi a tout bon vre ki fè wè ke ki fè vizyalize lè l te vin depoze timoun yo, lè sa ou pa konn sa k te ka vin pase. Men etan done Misty Jean pou le moman li parèt pwòp nan dosye a pou le moman. Èske w konprann? Paske sa k rete, sa k rete la pou w wè ki fè ke Misty Jean poko a 100 pou 100 pwòp, se paske moun, jan moun sa rele, m pa konn si se manadjè yo rele yo oubyen mayestwo, jan yo rele l la nan gwoup li a, menm jou aksyon an poze a ki rann demisyon n nan. Se sèlman sa wi ki fè ti ankèt gen dwa ap fèt toujou pou konn yon seri de ti detay. Avèk dcpj poko jwenn aprè lè yo fin jwenn manzè vin depoze timoun yo Delma 31 an yo poko jwenn kote l te depoze lòt 2 yo e sèlman sa sèlman wi ki poko fè Misty Jean lave klin pwòp devan je piblik li an li menm fanatik pa l yo li genyen an. Ti mesye, men bon, men bon analiz ti mesye, men bon enfòmasyon. Yo di w Morvan John Colem twòp pou.